Ou manje l cho, babe. Wi. Oh, men jete l non, lage l atè. Oh, ou un. Ah bon, wi, wi, wi. M pa ka sonje depi kilè microwave sa te itilize non. Gen ase kouran pou microwave sa? E pou sa w al fè microwave la? Dekorasyon. Chofe manje, man. Gon matant mwen. Wi. Chofe manje. Gon matant mwen pitit ki te gen microwave tou. Wi. Wè. Wè lwil la. Oh, lwil la. Yeah, vyann kabrit lan gra konsa. Oh. Wè. Se nan tout estati konsa. So m ta kole konsa. Mwen m ta vin kole konsa tou. Yo fè yo ta rele polis. Si m eseye souke ou pa ka souke. M ta rele polis bro. Kòman ou pa ka souke a? Si m eseye move ou, ou pa ka move tout sa m fè. Kòman ou te konsa? Mwen te konsa. Oubyen m ta tou rete a senti m. Pandan m alèz isi, e senti m ki konsa. Nan nan boul grès mwen. Oh my God. This is good. It's good? That's good. Èske gwo nèg la? De manje. De manje konsa ankò m gwo nèg. Gwo nèg. De manje konsa. Bon, m di w. But konsa pou yo ye. Wè. Menm kalite vyann nan, kalite lwil la. Menm kalite vyann nan. Kalite lwil la. Menm kalite vyann nan, menm kalite lwil la. Wow. Interesting. Paske bon, ou ba chanje ladan. Li pa menm jan. Ok. Do you want some? Mèsi. Try it. It's good. Boule. Ou manje l cho, babe. Wi. Oh, men jete l non, lage l atè. Oh, ou un peu. Ah bon, wi, wi, wi. Oh my God. Ou pa boule vre, li pa cho ase then. Ah. Wait, wait, are you recording? No. Okay. Guys, èske m ap record? No. Of course you're recording. M ap kite yon half ladan m al travay demen. Si m pa manje nan nwit lan. Bon, ou di w pa manje. Ou di w pa manje. Alright, m ap kite yon half epi m bezwen boiled eggs. No, actually, m pa bezwen boiled eggs. M bezwen, wait, li cho menm. M bezwen, M bezwen manje la. M bezwen egg. Ou kase ze a, ou mete l nan ba la, toast. Omelette. Ou jis kase l ou mete l. Mwen ti nan dife a. E ou nan, e? No, baby, that's not omelette. Omelette fò rache zonyon, fò rache bagay. Ou konn manje. E chèf la pale avè w. I'm telling you. Ba se. Fò rache bagay. Men omelette la, e pa non li kase l tou mete l la. Fò bat li. Omelette la? Men, ze nòmal la, li omelette la. E ze nòmal la, ou fè tout bagay sa, ou bat li, ou mete tout bagay sa ladan. Men mwen se lè ou ni kase l ou mete l la, li omelette la. Mwen gon jan pou fè l, mwen gon jan pou fè omelette la. Fòk lè, an di konsa, ou rache bagay yo, right? Ou mete yo fè yon ti fri. Epi tou vide ze a. Apre sa, ou just plwaye l. Konprann? Ou Sofia ki jan li ye. Lè m o. What? Lè m o omelette. Omelette. Epi si w fè l, se kòmsi ou kraze ze a, si ou fri l, pandan ou vide ze a. Se m kraze w. Se m kraze. Fè l pran san. Ou gen lespri kò ou non? Ou gen lespri koridò. Listen, ou gen lespri koridò. Ou fin fri ze a. Lè m di kraze w la, m pale de machin nan, si m kraze w. Si w kraze m nan machin nan? Poukisa pou ta fè sa? Si m kraze w nan machin nan? Oh my God! Si w kanpe devan machin nan, m kraze w. Oh! Si w kraze m nan machin nan, ou pa ka fè sa nan lari an. Ok. Oh my God, here we go. Listen, kite m fin ba w esplikasyon m ap ba w de ze a non. Ou fin fri bagay la, apre sa w met ze a. Apre sa w vire tout ze yo ansanm, kòmsi lè sa w vin scramble. Yeah. Ze ayisyen yo. Sa scramble. Ze ayisyen yo renmen fè a scramble. Ze nòmal la, li scramble non? Oh my God, ou pa confuse mwen. Tout se ze nòmal yo ye. Men ze ayisyen konn fè a, li Ou ka fè scramble a plizyè fason. Ou gen dwa mete bagay ladan, ou gen dwa pa mete bagay ladan. But ou still, kòmsi ze a tchak, tchak, tchak. Ooh. Egg scramble. But si w kite li tou dwat, li leve tou konsa, apre sa w vire l, si w mete bagay ladan, ou met cheese, ou met lòt bagay, that's an omelet. But si w pa mete l, yo rele sa toast. Egg toast. Èske m pa fè l menm? I think ou pa fè l konsa. M se a menm. Mwen te konnen pen an, pen tranche a, lè yo mete l, yo griye l tou. Èske m pa fè l? Toast. M se a menm. How does it call? Ki jan l rele? Li pa rele anyen. Oh. Mwen pa fè ze a. Li pa fè l, li pa rele anyen. Ok, ok. Oh my God. M avèk ze. M ap vole sou ou pa vle m vole sou? Sa w ap fè m mal la, w ap fè gwo nèg la. M toujou la ankò. Mwen pye sa gwo nèg la. I see your quad. Yeah, I see your quad. You see that table? See that table? Se vre. Yeah. Sa pa BBL non, boss. BBL pa t ap nan pye w, baby. Oh, BBL nan mouda? Yeah, Brazilian butt lifted. Oh, paske Brezilyen yo ki gen mouda. Full BBL, baby. Ah, e konsa yo rele? Brazilian butt lifted. Paske e Brezilyen yo ki gen gwo mouda sa yo? Poukisa w di sa, mwen? Paske m tande ou di Brezilyen, baby. E konsa yo rele l, Brazilian butt lifted. Eh, paske Brezilyen yo gen stil mouda sa yo. Gen nan yo gen. Paske yo bay non bagay la, yo te ka rele butt lifted kòm sa, m pa konnen pou sa yo rele Brezilyen nan. E vre, guys, èske bagay la rekòde? Non. Yo rele? Si ta rekòde, m ta pral mande moun yo, why yo rele bagay la Brazilian butt lifted? Paske e Brezil, man. Brezil li sòti, pa gade, pa gade. Pa gade! Pa gade! I want this. Yo pale mal pou. I want this. I want this. M ap pote w li. Pou bay mwen lòt manje. Kote m pote w li. Pou de. W ap fè menm bagay ou konn fè se pou lan? M pote w li pou de. Oh my God. Wi, sa w vle ba la brezilyen nan? Exactly. Now I'm thinking about it. Paske sot Brezil. Pa Brezil ki envante l, swa paske fanm Brezil yo mouda yo konsa. Poukisa yo pa t rele l Haitian butt lifted? Wi, paske Haitian yo pa konsa. I mean, Haitian yo ka konsa, but lè kòmsi lè minorite a konsa, lè minorite a konsa, yo konnen w di Haitian, ou sa m di w la? Kounye a si Brezilyen yo la majorite Brezilyen yo petèt konsa, men sa ka rive yo fè l an Brezil anvan tou. Yeah, Brezilyen yo genlè renmen fè l. Anpil. I think so. M ap fè rechèch sou sa. That's interesting. Baby, what were we talking about last night? And then we said we was gonna talk about it. What was that? Are we recording? Okay, so we said we was gonna talk about something last night. Yè swa la, nou te kouche la. How was it? Sa te bon. Oh my God, are you kidding? How was it? Mwen kabrit. Te vin kabrit? Bon, ba lè nou te kouche la, nou t ap pale sou li. Remember? Nou te kouche ansanm, m sonje nou te kouche ansanm. What? M sonje ba, m sonje ou nan w ap gade m w ap souri. M te sonje n t ap gad fim la, e sa m te sonje. W ap souri a. Fò w fè yon lavaj lespri pou wè. M pa sonje, an ban ale. Ou ka fè m sonje, paske mwen m pa ka sonje. M ap fè w sonje. Wè sa? Ayiti dlo sou Ayiti. Mwen kòb li vini? 100 goud. E poutan gen vyann Ayiti yo pa fè lwil. Vyann sa fè lwil tou. 100 goud de dlo sou Ayiti. Epi pa ti sa di. Li pa di non. Li pa sipoze. Eseye lòt bò a pou wè. Trè cho. Eseye lòt bò a. Baby, what was it we was talking about? M pa sonje. Are you for real? Ou pa sonje? Pran swen, cheri, pran swen. Oh my God. Sa ankò. Ou pa sonje de kisa nou t ap pale? Wi. N ap gaspiye napkin isi a, monchè. Oh my God. Baby. Ou kanpe la, hein? What were we talking about last night? Ou konnen, manje a te gen, vyann nan te gen anpil fat, e sa k fè l fè l. Se malere sa. Tell me. Baby, let's talk. Tell me why. Oh, nothing. Tell me why. I want it that way. Tell me why. Ain't nothing. Tell me why. Okay. Michael Jackson. Come on, what were we talking about? M pa sonje. Ou pa sonje pou tout bon? Pou tout bon. Trash. Ok, mwen. Men misye bout mwen avan. Oh my God. Okay. Sa se yon ti bebe la. You funny. Ouch. Okay, I'm gonna do my eggs for tomorrow. W ap fè l kounya? Baby, it's getting late. Ou pa kòmsi. Ou pa bonè, non? Ou pa bonè menm. Ou di nou t ap pale de sijè. Kòman nou fè nou youn nou pa ka sonje?